Damn, I look fucking good. Bonswa, bonswa tout moun, sa k pase, sa k ap fèt, mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou, nou gentan konnen deja. Se fanm san zafè sa k tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Konnen that's on period, ok? That's on period, guys. Guys, mwen renmen ti rad sa, so avè l m ap fè ti videyo a, ok? But anyway, ti rad sa te soti nan Shein. Was it? Yeah, Shein. But anyways, guys, so si w poko abone a chanèl la, envite yon zanmi, fanmi, frè pou abone a chanèl la. Anpi tou, guys, vin antre nan ti videyo sa. Tout ansyen sanzave, sanzavèz mwen, m di nou mèsi, mèsi, bizou, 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 and that's on period, guys. M fout bèl, man. M fout bèl. Oh my God. Like, baby, you is the prize, okay? You is the prize. Okay, vin antre nan ti videyo sa, guys, okay? So, guys, nou m kenbe rad la konsa, guys. Ti rad la byen bèl. But, m pa bezwen pou l mete tete m deyò, paske ti rad sa m byen renmen. So, yeah, guys, sa k te pase nan prank lan fin pase, ok? Anpil moun renmen ti prank lan, m di nou mèsi, mèsi anpil, anpil. So, m ap try pou m ba nou more prank, ok? Epi tou, guys, jan m di nou an, mari m nan pa yon moun tankou ki renmen kamera konsa, ok? Si w wè l chita devan kamera, l ap rekòde avèk mwen, konnen m pa fòse l fè l non, but it's gonna take a lot pou m mete l devan kamera pou l fè ti videyo avèk mwen, ti konpri? So, m te vrèman kontan ke nou te renmen ti prank lan, guys. M ap try pou nou ba nou ti prank lan sometimes, ok? And then tou, m ap try m poste twice a week. So, poste ap lendi avèk vandredi, ok? So, yeah. So, si m ka poste 3 fwa pou nou tou, m ap poste. Paske jan m di nou, m ta renmen pran YouTube lan serye fwa sa, ok? Paske n ap trennen lontan sou 80 konbyen K sa. N ap trennen lontan. So, it's time pou nou elevate. It's time pou nou monte sou 100 K la. Ti konpri? So, tout new abone m yo, m di nou mèsi, mèsi. M ta renmen nou enjoy ti chanèl sa. La pa gen fake ladan, la se yon real. W ap jwenn real la nan mwen, ok? So, si yon moun ke ou panse w pral vin jwenn yon fake bagay lakay mwen, ou p ap jwenn li. Ou mèt chache tou, ou dam, ou p ap jwenn li. Ti konpri? Pou moun ki konnen yo konnen, pou moun ki pa konnen yo tou, I'm sorry for you. Ti konpri? So guys, m vrèman eksite, excited, ok? So guys, anpil moun t ap mande m non biznis lan, guys. Non biznis lan se Adore Her Skin. So previously, guys, non biznis lan te, ban m voye tete yo, bon papa. Previously, guys, non biznis lan te Simplicity Beauty Skincare. Kounye a, non biznis lan se Adore Her Skin, ok? M ap mete li nan ekran pou nou ka wè kote mwen vann feminine product, ok? Bagay pou boubou nou, pou lave boubou nou, fè boubou nou santi bon, fè boubou nou santi kòrèkteman, ok? Pou l epanye enfeksyon, bakteri, move sant, tout bagay sa yo, so m vann yo, guys, ok? Pou fè nèg ou vin arive manje bòbòt ou tankou on fri, m vann bagay sa yo, ok? So, si w se yon moun ou ta renmen purchase oubyen ou ta renmen achte yo, yo sou sit lan ki se www.adoreherskin.com, oubyen ou ka al nan TikTok shop lan. W ap jwenn, m kwè m gen de pwodui sou TikTok shop lan, sou TikTok shop lan, ou ka achte, ok? Ankò, sa m te vin di ankò? Ankò, guys, m pote yon vrèman excited news pou nou, ok? So, not only, guys, anpil moun te di konsa ke m te twò rough nan prank lan. Aprè sa, mari m isit, mari m lòt bò, bla, bla, bla. Guys, ban m di nou pawòl. Koze dò, manman. Ban m di nou pawòl, guys. Ban m di nou ti nèg sa m gen, mari sa m gen la, guys. Pa gen, pa gen, pa gen, apre mari sa m gen, nou p ap jwenn li ankò sou tè a. Ti konpri? Mari sa tèlman bon pou mwen, mari sa tèlman se yon bagay, ou konprann mwen? Menm si w wè m dan pou dan avèk li, that means nothing. That means anyen, ok guys? Se yon prank, se yon prank. So yes guys, so mwen vrèman, vrèman excited. Se yon ti news m pote ba ou guys. Jan m di nou guys, mwen fè anpil bagay, m pa tankou kouri pou m al fè ankenn anyen nan lavi m, ok? M kite Bondye reyaji pou mwen, m kite Bondye aji pou mwen, ok? Lè m dwe fè bagay la, m ap fè l. Lè m ne fè l tou, m ap fè l, ok? So m pa se yon moun ki kouri m wè moun ap fè m al fè tou, oubyen whatever. But anyways guys, mwen vrèman excited paske mari m nan ban m yon sipriz, ti konpri, m pa ka tann pou m montre nou sipriz sa. Ti konpri, nou prepare? Even though m te fè gwo prank sa sou li, but li still ban m yon sipriz, guys. M pa t konnen. M pa t konnen si l t ap fè li pou mwen, but m te gentan konnen ke l t ap fè li pou nou, pou nou toulede a. But lè l fin fè li, li di e pou mwen sèlman l fè li, mwen te vrèman, vrèman kontan paske, ok, mwen te vrèman, vrèman kontan ke li di konsa, oh non, sa se pou m fè li, se t lòt, bla, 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 bla. So m te vrèman, vrèman kontan, ti konprann, menm si m pa t bay. Ou konprann mwen, menm si m pa t bay. But, mwen te vrèman, vrèman kontan paske l te di konsa ke se pou li sèlman. Se pou nou de a l te fè li. But guys, mwen vrèman eksite, guys. Jan m di nou an, mwen fè biznis mwen andedan kay mwen. M gon chanm dirèkteman pou li. But, ok, jan m di nou an, guys, yeah. So m fè biznis lan lakay la, m gon chanm dedicated pou biznis lan. Lè m bezwen pran order, ship order, tout bagay sa yo m fè yo nan biznis lan. So, li te vrèman, vrèman, li kounye a li vin overwhelmed pou m fè l lakay la. So, nou ready? So, mari m nan fè yon building dèyè a pou mwen, dèyè kay la, guys. Mwen moutre nou talè sa, m vrèman eksite, menm si m poko peye l vre, ok? But, li fè building nan pou mwen. M pral moutre nou dèyè a kijan building nan ye. Mwen poko move ladan l yet, paske m just poko gen tan. But m still andan kay la toujou avèk pwodui yo, m ap fè pwodui still andan. But guys, m kwè nan weekend nan, oubyen lè m kòmanse move, guys, m ap fè nou konnen. Ti konprann? M ap fè nou konnen kilè m ap mete tout bagay yo nan building dèyè a, guys. Se sa fè, guys, mwen pa janm fòse fè ankenn anyen. Ti konprann? So, lè Bondye ap aji pou mwen, Bondye aji jan l vle a, lè l vle a. Ti konprann? So, lè li fè sa pou mwen, li te vin, m te rekòde kote moun yo t ap fè pwosès la. M ap mete l anlè a pou nou wè. So, enene lè builder yo fin fè tout pwojè a, li di m konsa ke, "Here's the key." Li ban m kle a. So, m te vrèman, vrèman kontan. Guys, m te vrèman kontan. Paske, guys, m tèlman gon bon nèg nan men m, ti konprann? M tèlman gon bon nèg nan men m, guys. M pa konn kijan pou m di nou sa ankò, ok? Nèg la bon, nèg la bon, nèg la bon. Ti konprann? M respekte nèg la, nèg la bon. Ok? Menm si m pa bay bouda a lè m sipoze bay li vre. Men nèg la bon, ti konprann? M ap try, m ap try, m ap try, ok? But guys, mwen vrèman, vrèman kontan. E sa fè m di nou, guys, nan relasyon, si se yon sèl bò a li ye, li p ap janm mache. Relasyon sipoze gen de bò. Respè, respè, ok? So, si mari w di w fè yon bagay, li menm nou pa renmen fè l, but fè l. Depi w konnen se li menm k ap bay bil lan, depi w konnen se li menm k ap head of the household, men supposed to lead the house anyway. So, ou sipoze respekte mari w, tande mari w, tout bagay sa yo. E pa moun vye tèt pete ki p ap travay, ki p ap fè anyen, non. Ou pa moun sa yo, e tèt pete. Moun sa yo, ou pa sipoze respekte yo, lè fini tou, ou pa sipoze nan relasyon avèk moun sa yo, ok? So, si w gen yon nèg nan men w, guys, k ap peye bil ou, k ap ba w tout love ou merite, k ap travay di, okipe pitit ou, ou pa janm, tout sa w di l fè, li fè l, lè fini tout. It's like, li ba w tout respè nan peyi a, guys, ou sipoze cater pou tout moun sa. Menm si m gen ti defo lakay mwen, m pa tèlman bay bouda, but, ou konprann mwen, but mwen avèk mari m, we were meant to be, ok? That's my man, my man, my man, ok? That's my man. M still timid. Oh, nan prank lan ankò, guys, anpil moun te di konsa ke poukisa, oh, sa se yon prank ki planifye paske mari m nan just antre, li antre anba dra. Guys, m timid anpil, ok? M timid anpil lè m ap fè bagay, ok? M timid anpil, m pa konn poukisa m timid, but lè m kòmanse nan pwosès lan, oh, voye dra jete, paske m pa ladan ankò, m pa ka toufe kò m. But depi w wè mari m nan, si yon moun ap poze mari m nan kesyon, y ap di konsa, kisa madanm ou renmen fè? Bagay anba dra oubyen bagay san dra? L ap di w anba dra pou l antre. Fèmen limyè a anba dra, antre anba dra, ok? Paske m still timid. I don't know why, ok? M timid, m timid, m timid. Gen de lè tou lè m ap gade l tou m timid. M ka just chita la, li chita la, l ap gade m, timid pran m. I don't know why, but that's my man. Ti konpri? But m fin pale. But anyways, guys, jan m di nou an, si nou bezwen fè yon biznis, guys, si nou bezwen, si yon moun tankou w bezwen fè biznis ou, ouvè biznis ou. Si w se yon moun tou, ou gen yon ide, ou wè yon lòt moun ap fè l, and then ou panse ke moun sa, like, ou, si w gen yon ide, lè fini ou wè yon lòt moun ap fè l deja, who cares? Kòmanse biznis ou. Paske at the end of the day, at the end of the day, guys, se, like, ki moun ki care si w fè yon bagay oubyen si w pa fè yon bagay. Paske at the end of the day, se lajan w ki pral depanse. Se lakay ou pral fè li, oubyen se yon building ou pral rent, oubyen se yon bagay ou pral fè. E pa moun nan ki pral achte pa pwodui yo pou ou, se pa moun nan ki pral pwomote pou ou, se pa moun nan ki pral ship package order pou ou, se pa moun nan ki pral pèdi nwit, oubyen tan pou ou. So, si w gen yon pwodui ke ou renmen fè, ou ta renmen fè, fè afè w. Oubyen tou si w yon liv ou bezwen ekri, si se manje ou bezwen fè, si se epis ou bezwen fè, fè afè w, fè sa k ap bon pou ou, paske at the end of the day, lavi pa w li ye, se lajan pa w ki pral depanse. Ti konpri? The haters gonna hate regardless, ok? Yo di w lè w ap fè yon biznis ou pa gen hater, then ou poko ap fè biznis. Lè w nan yon zanmi, lè w gen yon relasyon tou ou wè moun pa poko ap hate. Lè w nan yon relasyon tou ou wè yon moun poko ap hate nan relasyon an, then ou poko gen relasyon. Ok, ti koukouy? So, always, always, always be mindful. Do what you love, do what you can. Even si w ap jwenn kritik, menm si moun ap di w se isi, se lòt bò, kontinye. Paske without them, ou pa gen anyen. So, epi tou, always believe in yourself. Bondye konn fè tout bagay pou ou. Bondye pa just mete ide a nan tèt ou lè fini di w m ap kite w pou kont ou. Non. Li mete ide a nan tèt ou, li di w m ap kenbe men w. Menm si l pa kenbe men w, menm si l pa happen pou ou nan 1 an, 2 an, 3 an, but it's gonna happen, ok? But anyways, enough talking. Vin al deyò m al montre nou kisa mari m fè pou mwen. Ti koukouy? Yes, mami. Mami, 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 mami. So, men building nan. Yes, building nan e dèyè lakay mwen ye. Jan m di nou an, guys, ok? Jan m di nou an. Pa gen, m pa fè anpil, m pa fè ankenn anyen pou show. But, m just vin montre nou kle a, li ban m kle a, avèk building nan li ban mwen dèyè kay lan. Guys, dèyè kay sa tèlman gwo. M pral montre nou kijan l ye. Mezanmi, poukisa m mete rad sa sou mwen la? Ok? But m pral montre nou kijan andan ye, kijan deyò a ye, tout bagay sa yo. So yeah guys, so m vrèman kontan. So m pral montre nou talè. My God. Oh my God, oh my God, oh my God. Open the door for me, mama. Ok, jan nou wè, men kijan andan ye, andan poko gen anyen. Ok, so yeah, men kay mwen dèyè la. No baby, don't close it. Ok, so guys, mwen vrèman, vrèman kontan, ti koukouy. M vire nou pou nou wè. Si m ka mete nou la. Ok, la pi bèl. Hey! Ok guys, so nou ka wè m? Ok, nou ka wè m. Ok guys, so sa nan building nan m ye guys. Mwen vrèman, vrèman kontan ti koukouy, like, my husband really did his thing over here, ok? So guys, jan m di nou, li fè building sa, m kwè yè, yè, was it? No, yes, the day before yesterday, li fè moun yo vin la, yo fè li, yo kòmanse depi avèk 6 è, yo fini bò zòn 2 è yo, guys. Mwen vrèman, vrèman kontan, mwen vrèman eksite paske m gen espas pa m kounye a pou m fè pwodui, pou m fè tout bagay m gen pou m fè nan espas sa. Kote m pa gen moun k ap, yeah, kote m pa gen, don't touch my camera. Kote m pa gen moun k ap anmègde m, ok? So mwen vrèman, vrèman kontan. So li gen de pòt, li gen yon pòt devan, yon pòt dèyè, lè fini li gen de vit, de vit yo se youn nan windows, youn nan sa, lè fini li gen youn arebò pòt lan ankò. Dèyè a l fè yon bagay pou l work out. So, m ap moutre nou dèyè a tou, guys. Jan m di nou, mwen vrèman, vrèman kontan, guys. Like, this is so exciting for me. This is so exciting for me. And then I am so grateful and so, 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 I'm so grateful for this, okay? So, sa se, jan m di nou an, sa se building nan. Pòt lan ouvè, jan m di nou, gon pòt. Montre nou. Ok. Sa se Ivy. Sa se kay mwen bò isit. But building nan dèyè lan. So building nan tall. Sa se yon pòt. Pòt sa ouvè. Ok. So lè w vire pa dèyè, w ap jwenn espas toujou. Ok. W ap jwenn gwo espas toujou. Si Ayisyen te gen kay sa, guys, yo t ap rele anmwe. Dèyè a la se wout lan. But sa se dèyè kay la toujou. And then la, mari m fè li pou li tankou fè gym, whatever. But jan m t ap di nou, sa se lòt pòt lan. Ok guys, so sa se lòt pòt lan, avèk, jan m t ap di nou, vit sa la. Dekwa ke si m ap travay andan, and then Ivy ap jwe la nan backyard lan pou m ka gentan, pou m ka wè li. Gen still espas toujou. Tankou si mari m nan ta bezwen fè yon bagay, li gen espas toujou pou l fè li. Epi tou, like I said, m very, very grateful, ok? So guys, yes, so di m sa nou panse, like, m pa t vle al lwe yon kote, tankou pou m ap peye 3000, 4000 dola chak mwa pou pou yon espas ki pa pou mwen. Ok, so this not only li add value sou kay ou, li ede m tou paske m lakay mwen, I'm home, m lakay mwen, kote m ka just ouvè pòt dèyè kay mwen, antre nan pòt sa, lè fini tou, ouvè pou kite biznis lan, al lakay mwen, ou konprann mwen? So mwen vrèman, vrèman kontan pou sa l fè an. Epi tou, kontinye, n ap kontinye travay, n ap kontinye fè sa nou gen pou nou fè. Epi tou, guys, yeah, 3000 dola, 4000 dola ki m save nan pòch mwen. Even though m rete andan, m ap fè biznis mwen, Bondye toujou mete m nan yon pozisyon kote I do it just enough pou m ret tann toujou, pou m ka fè yon bagay dèyè lakay mwen. Ou konprann mwen? So mwen vrèman, vrèman kontan gwo building sa la pou mwa. Ok, ti konprann? Sa vle di ke m gen kèk ti tèt pou m al ba la, ou konprann mwen? Pou m al make up, pou m al di mèsi, ti konprann? But guys, di m sa nou panse. M pa konn si nou wè building nan byen. Antouka, m ap still mete lè yo t ap fè building nan, tankou yon kote nan ekran pou nou ka wè li. Like I said, mwen vrèman kontan, mwen vrèman apresye mari m nan anpil, anpil, anpil. Sa se yon nèg, guys, I don't know. He goes above and beyond. Menm konnen ki mo m te ka mete deyò pou mari m, paske without him, m pa konn, any of this would not be possible. And then di Bondye mèsi, mèsi anpil, anpil, paske li te mold li pou mwen, li te fè l, avan li te rankontre avèk mwen, li te jwenn yon, li te fè l yon bon gason, li te fè l gen knowledge, li te fè l gen konprann, li te fè l gen understanding. Tout bagay sa yo nèt goes into play. Like, my husband, he's a very smart guy. He's a very intelligent guy. So, don't mess with him. Ti konprann? Like, pa jwe avèk li, espesyalman when it comes to his wife, okay? So guys, n a di m sa nou panse again. M pa konnen si m te ba nou yon bon view nan building nan. Tankou li, it's a big building, and then it's right there by my, it's behind my backyard. So, guys, mwen menm m pa janm care. Depi m gen kote pou m rete avèk, depi m gen kote pou m, depi m gen kote pou m rete avèk fanmi m, m pa care nan ki kay li mete m. Li te ka just mete m nan yon bwat avèk ti fanmi an, m t ap kontan de sa. Paske, all that matters is, m renmen l, li renmen m, nou renmen ti fanmi nou, vin nou travay sou, vin nou travay pou nou achte pi gwo, ok? Mwen m pa janm fè anyen, tankou, m pa janm fè anyen pou sosyete. Si e pou mwen, sosyete p ap janm wè m. Ou konprann mwen? Si e pou mwen, sosyete p ap janm konn sa m gen. Si e pou mwen, sosyete p ap janm konnen kijan m ap viv vre, ok? So, mwen se yon moun tankou mwen viv within my means. Tankou m pa fòse al fè yon bagay ke m pa ka fè. Ti konpri? So, lè m ka fè l la tou, Bondye ban m posibilite pou m fè l la, oubyen Bondye bay mari m posibilite pou l fè li, li fè l pou mwen. And then I'm very grateful for that. M grateful pou tout bagay m genyen. M grateful paske m gen yon fanmi ki stable. M grateful paske Bondye voye yon nèg ban mwen ki konprann, ki understand tout bagay nan lavi a, tout aspect nan lavi a. So yeah guys, so mwen vrèman, vrèman kontan pou sa. Ti konpri? So guys, m ap kite nou la. Di m sa nou panse de building nan, di m sa nou panse de sa. Yeah, in general, ou gen gason nan men w guys, gason ap ede w, gason ap fè tout bagay pou nou. Respekte nèg sa. Oh, mwen moun yo k ap bay. Ok, respekte nèg sa guys. E pa tankou pou kiss bouda non, but respekte nèg sa guys, ok? So guys, mwen di nou mèsi, mèsi anpil, anpil, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. So yeah, so di m sa nou panse guys. Mwen vrèman, vrèman kontan. Epi tou, n ap wè nan lòt ti video. I love you guys. Pa bliye pou nou abone, pataje, and then m ap wè nan lòt ti video. Mwah. Bye!